12 janvye 2010, 12 janvye 2026, sa fè egzakteman 16 an depi Ayiti te boulvèse. Ayiti te devaste, espesyalman kapital peyi a, Pòtoprens. Wi, pa gen okenn chanjman ki fèt, pa gen okenn chanjman ki pote. Pèp la toujou nan mizè, nou toujou ap nan soufrans. Jiskilè sa va chanje? Kounya se gang toupatou. Nou pa ka manje, nou pa ka mache, nou pa ka dòmi, nou pa ka bwè. Kisa pou nou fè ankò nan yon peyi tankou Ayiti? Nèg yo kraze peyi an, yo fin plen pòch yo avèk fanmi yo, zanmi yo, yo ale. Pitit yo aletranje, madanm yo aletranje. Nou menm nou lage Sendomeng, nan tout kat kwen peyi an, n ap pase mizè. Jewova Papa, Granmèt la, Bondye Toupwisan, voye zye gade nou non. Nou pa ka soufri ankò. Nou bouke, nou di ase, wi ase. Ede nou leve vwa nou, ede nou fè videyo sa mache. Pou nèg yo konnen nou gen 16 an depi n ap soufri. Kounye a soufrans lan ogmante 10 fwa plis ke jan l te ye a. Jiskilè pèp ayisyen an va dòmi anpè, va rale yon souf, e pitit pitit peyi an va viv alèz nan pwòp peyi li? O! Si w wè ou se yon pèp, menm nan peyi w, ou pa ka alèz, ki kote ou pral alèz ankò? Ou p ap ka alèz okenn kote. Se sèl nan peyi w ou te ka alèz, ou pa ka alèz nan peyi w. Antouka, a 4 è 45, jou madi sa, nou p ap janm bliye si peyi a te tranble, espesyalman mwen menm. Pase jou sa, si Bondye fè m la toujou, se paske misyon m poko bout. Kay ke m te ladann nan te kraze. Nou pa t benefisye anyen, tout bagay te pèdi. Men Bondye fè m la. Wi, m la. Imajine w, m t ap gen 16 an depi m mouri. Men Bondye fè m la toujou, se yon gras. Wi, se yon gras. M pa gen kòb pou m te ka peye gras sa. Men Bondye fè m la. Si m la, sèke misyon m nan fenk kontinye. M pa ka kanpe. Batay li ye tonton. An nou batay. N ap di linyon fè lafòs.